Bonjou tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou, pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa, nou ankouraje w abòne ak chèn nan pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ban nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse, e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi davans. Finalman, jodi a se jou eleksyon an ki se madi 5 novanm 2024. Ki kote kandida ap ye pou jodi a? Rete konekte, n ap pote plis enfòmasyon pou ou. E pou jodi a, men kote kandida yo ap ye pandan rezilta yo ap kòmanse tonbe. Ansyen Prezidan Donald Trump ap nan Florid, nan Palm Beach County Convention Center, kote l ap òganize yon fèt pou swiv rezilta jou eleksyon an. E Senatè JD Vance pa gen anyen ki prevwa sou orè e piblik li ki kote l ap ye jodi a. Vis Prezidan Kamala Harris ap patisipe nan 7 entèvyou sou radyo nan chak eta batay ki enkli Nevada, North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin, Georgia, Michigan ak Arizona. Apre sa, l ap òganize yon fèt pou swiv rezilta jou eleksyon an nan Howard University, lekòl li te frekante nan Washington, DC. Gouvènè Tim Walz li ap nan Harrisburg, Pennsylvania, pou yon evènman politik. Apre sa, li pral vwayaje Washington, DC, pou patisipe nan fèt pou swiv rezilta eleksyon an e ak Vis Prezidan Kamala Harris nan Howard University. Tou de kandida yo montre konfyans ke y ap genyen eleksyon an pou kenbe fòs nan kanpay yo. Are going to win. We're going to defeat Kamala Harris and we're going to win back that beautiful White House. Sitou si vòt yo ta pran plis tan pou konte, lè yo montre yo sèten nan viktwa yo, sa ankouraje sipòtè yo pou yo rete angaje epi gen konfyans nan estrateji yo. Konfyans sa a ede kenbe enèji epi bay sipò yo asirans ke chak kanpay gen yon chemen pou rive jwenn viktwa l. Se tou yon sin fòs, menm si rezilta yo ta pran reta, pou evite dezapwentman oubyen dout nan mitan sipòtè yo. Men rezilta sitiyasyon an daprè ABC News e nan eta nan eta ki enpòtan nan eleksyon sa a. E nou kapab di se Men chif yo selon sonday ki te fèt pou jodi a. Jan nou kapab wè nan sondaj sa a, nan Arizona, nou kapab wè ansyen prezidan Trump gen yon ti avans de 2.1. E nou kapab wè Georgia, ansyen prezidan ap mennen a 1 pwen. E Michigan, vis prezidan Kamala Harris gen yon ti avans a 1 pwen. E nou Polling average tells a little bit of a different story. Harris with the slightest of leads in Michigan and Wisconsin, up by a single point in the polling averages. Trump up very narrowly, inside a percentage point in North Carolina, Georgia, Nevada, a little bit more in Arizona, but all of this well within a margin of error. Pennsylvania, just about a tie. 0.2 of a percentage point separate the candidates in what's basically the must-win state for both candidates. Kapab di Nevada, ansyen prezidan Trump gen yon ti avantaj ki pa twòp, ki se .03 pwen. E nou kapab wè North Carolina, ansyen prezidan gen yon ti avantaj .09. E nou kapab di sa se yon eta ki genyen tou de demokrat nan vil yo ak repibliken nan zòn rival yo. E Pennsylvania, nou kapab wè vis prezidan Harris gen yon ti avantaj ki pa twòp, .02 pousan, avèk 19 vòt elektoral. Pennsylvania se youn nan gwo faktè nan rezilta final la. E Wisconsin, vis prezidan Kamala Harris gen yon ti avans a 1 pwen. E Wisconsin te jwe yon wòl enpòtan nan eleksyon pase yo, e sa montre ke e nou ka pa konn, nou pa prevwa kisa ki ka rive. Eta sa yo pral detèmine rezilta final la, ak patisipasyon elektè ak chanjman nan preferans yo kapab genyen gwo enfliyans. E ansyen prezidan Donald Trump ap ogmante demann li pou yo deklare ki kandida ki genyen eleksyon an, byento aprè biwo vòt yo fèmen jodi a, byen avan tout vòt yo fin konte. They are fighting so hard to steal this damn thing. Look at what's going on. Look at what's going on in your state. Every day, they're talking about extending hours and stuff. Who ever heard of this stuff? We should have one day voting and paper ballots. Then I just heard that a couple of states may go an extra 12 days. How the hell do you have an election? You know, they spend all of this money on these damn machines and paper ballots. You'd have the answer by 9 o'clock tonight. It's a damn shame. And I'm the only one that talks about it because everyone's afraid to damn talk about it. And then they accuse you of being a conspiracy theorist. He's a conspiracy. And they want to lock you up. They want to put you in jail. The ones that should be locked up are the ones that cheat on these horrible elections that we go through in our country. And I don't know what's going to happen. And you ought to have the election over by 9 o'clock. I'm hearing now they're going to take weeks. Can you imagine? They spend all this money, all this money on machines, and they're going to say, we may take an extra 12 days to determine. And what do you think happens during that 12 days? What do you think happens? These elections have to be, they have to be decided by 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock on Tuesday night. Bunch of crooked people. These are crooked people. Ansyen Prezidan Trump te etabli sa a kòm yon modèl an 2020, lè li te deklare li te genyen nan maten byen bonè aprè jou eleksyon an. Sa te mennen alye li yo pou yo mande ofisye yo sispann konte. Li ak anpil lòt moun ki nan pati Repibliken yo te pase 4 ane ki sot pase yo ap fè deklarasyon fo sou vòt elektoral ki te fèt lè li te pèdi eleksyon sa a. Pandan y ap regrèt kijan yo pran tan pou konte e vòt yo, youn nan, nou kapab di anpil rezon ki fè nou pa ka konnen ki moun ki genyen byen vit nan jou eleksyon an, se paske lwa repibliken yo nan 2 eta batay enpòtan yo refize chanje règ ki fè kont yo pran tan. Yon lòt rezon se ke pifò e nou kapab di nan tradisyonèl vòt yo montre ke sa a ap yon eleksyon ki trè sere, selon sonday yo, li pran plis tan pou detèmine ki moun ki genyen eleksyon sere yo pase eleksyon ki gen gwo diferans yo. E nan fen an, espè eleksyon yo fè remak ke priyorite nan konte vòt yo se asire ke li se yon kont ki egzak ak sekirite, pa pou fini ak tansyon an kèk moman apre biwo vòt yo fèmen. Pa gen anyen ki mal ladan li, se sa Rick Hasen, yon pwofesè lwa nan University of California Los Angeles te di, tan an se pou pwoteje entegrite pwosesis la. Ansyen Prezidan Trump vle yon desizyon sou eleksyon sou eleksyon an jodi a menm. Pandan yon ransableman dimanch ki sot pase a nan Pennsylvania, ansyen Prezidan Trump te mande pou desizyon eleksyon an fèt byento apre kèk biwo vòt kòmanse fèmen e li fè konnen ke yo ta dwe deside Kiyès ki gen eleksyon avan nevè, dizè, onzè jodi a nan sware? Kapab di ansyen prezidan Trump te demann li an pa match ak reyalite ki genyen nan eleksyon Ozetazini. E nou kapab di ke biwo vòt yo ap fèmen jis nan 2 eta batay e a onzè, e Arizona ak Nevada. Ansyen prezidan Trump te mennen Repibliken yo pou yo regrèt ke Ozetazini pa konte eleksyon yo osi vit ke Lafrans oswa Ajantin, kote rezilta pou dènye eleksyon yo te anonse nan kèk èdtan apre biwo vòt yo te fèmen. Men sa se paske peyi sa yo konte sèlman yon eleksyon an menm tan. Sistèm de. Nou kapab di sistèm Ozetazini an enpeche gouvènman federal la kontwole e vòt nan eleksyon an. Olye de sa, vòt yo konte nan prèske 10,000 jiridisyon separe, chak gen pwòp eleksyon li li yo pou lejilati leta a, lejislati leta a, e konsèy yo, o komisyon lekòl ak mezi e vòt yo pou yo konte an menm tan. Se pou sa li pran plis tan pou Ozetazini konte vòt vòt yo. Deklarasyon kandida ki genyen an ka pran ti tan. E nou kapab di, pa egzanp, Repibliken Rich Cort te genyen eleksyon Sena Ozetazini an nan Florid, yon eta Repibliken yo souvan praise pou rapidite nan konte vòt yo, men yo ta yo pa t rele viktwa Scott jiskaske apre fen yon rekont sou 20 nan 20 novanm lan tou pou konte chak yonn nan milyon vòt yo paske ofisye eleksyon yo dwe trete vòt yo avèk anpil pridans e pou wè si yo ta voye e pou yo te kapab fè tout bagay konsa pou sa pa kreye okenn dout nan sipòtè yo. E nou kapab di ke genyen vòt aletranje ki soti nan manm militè oswa lòt sitwayen ameriken ki nan lòt peyi ka rive nan dènye minit yo. E nou kapab di vòt pa lapòs an jeneral ki rive bonè yo, men gen yon pwosesis long pou asire yo pa voye fo vòt. Si pwosesis sa a pa kòmanse avan jou eleksyon an, sa ka koz reta nan konte vòt yo. Kèk eta, tankou Arizona, bay votè yo e vòt yo te rejte paske yo pa siyen, paske yo te siyen sa yo, paske jan yo te siyen an pa t match avèk sinyati yo genyen nan pwofil yo, pou jiska 5 jou pou twouve yo te voye e vòt yo. Sa vle di chif final yo pa ka disponib jis nan swa jis nan sware pou jodi a. E nou kapab di kèk nan reta sa yo se akoz règ eleksyon ki espesifik pou eta yo. Nan Pennsylvania ak Wisconsin, 2 nan eta batay ki pi enpòtan yo, ofisyèl eleksyon yo depi plizyè ane ap mande legislatè repibliken yo pou chanje lwa ki enpeche yo trete vòt pa lapòs yo avan jou eleksyon an. Sa vle di vòt pa lapòs yo konte an reta e souvan rezilta yo pa kòmanse rapòte jiskaske aprè jou eleksyon an. Demokrat yo te tradisyonèlman domine vòt pa lapòs yo, ki te fè li parèt kòm si Repibliken yo te nan tèt la te nan tèt jiskaske te nan tèt la jiskaske bon vòt bonè yo nan maten. E Demokrat yo te finalman ajoute nan konte a. Espè yo menm gen yon non yo bay sa nan eleksyon pase yo, yo rele l Red Mirage or Blue Shift. Trump, ansyen Prezidan Trump te pwofite dinamik sa a nan eleksyon 2020 an, lè li te fè sipòtè li yo mande pou yo sispann pou yo kanpe nan vòt rapid sa yo, sitou pou vòt pa lapòs yo, e kont paske majorite vòt pa lapòs sa yo te vòt pou Prezidan Joe Biden. Li pa te klè kijan sa, nou vrèman poko klè kòman sa ap jwe pou ane sa a, depi Repibliken yo ta chanje ak vòt an mas nan eleksyon bonè yo. Michigan te gen restriksyon ki sanble, men aprè Demokrat yo te genyen kontwòl sou lejislatif leta a nan ane 2022, yo te retire entèdiksyon sou pwosesis vòt bonè pa lapòs yo. Sekretè Deta Demokrat la, Jocelyn Benson, te di li espere gen plis rezilta ki ap disponib nan jou mèkredi k ap vini an. So nan fen jounen an, ofisyèl eleksyon an se moun ki gen kapasite pou bay rezilta ki egzak. Ameriken yo ta dwe konsantre sou sa yo di ak sa nenpòt 3 moun ki fè pati kanpay la di. E nou ka rete branche, rete konekte, konsa pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Sa ap ankouraje nou pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Mèsi, bòn joune, a la pwochèn, babay.